Moïse. Se grav wi Moïse. Se grav. Ebyen, mwen menm m ap fini pou m di nou. Se Moïse ki konnen jodi a ki sektè k anbrase l e ki sektè kounye a ki deside retire zangi a nan men peyizan yo pou ki fè l li vann yo machin. Ok? Sa vle di, nou tout tande se Moïse ki pran radyo k ap defann ke se yon trafik dògàn. Or, li piblik, tout moun konnen. La Repiblik konnen gen de moun ki disparèt, ki pèdi, ki pa antre. Tout moun konnen gon mache trafik dògàn, sa yo rele krim de haut niveau, sa yo rele la criminalité de haut niveau k ap devlope anndan peyi a atravè sa yo rele trafik dògàn. Dezyèmman, Raple w poukisa Lèzetazini te mande sitwayen l yo piga yo ale Kenya, piga yo, ni sitwayen kanadyen, ni sitwayen ameriken. Jodi a, se menm nèg ki t ap fè trafik dògàn ki rantre la. Ò, jodi a, nou pa konnen. E se Moïse ki gen esplikasyon pou l bay, paske li di, o, ameriken pa t ap aksepte pou gen trafik dògàn k ap fèt ann Ayiti, e bagay. Paske yo pase nan enspeksyon sesi. Kòmsi lè bato yo pote zam, pa gen direksyon dwàn ki la pou enspekte bato k pot zam yo? Kote zam yo pase? Pa gen direksyon ki la, pa gen ladwàn ki la pou debake, lè kontenè ap debake k al kanpe pou gade sa bato yo pote, sa kontenè yo pote. Malgre sa, yo pa pote zam, peyi a pa anvayi a zam. Ebyen, sa vle di, jodi a, Ameriken plis renmen m ke tèt li, li menm ki bezwen ògàn pou sitwayen l, li plis renmen m ke tèt. Moïse, bon, kòm kounye a la, Larisi voye w anbasad, al jwenn anbasad Etazini, wa debouye gèt ou avèk popilasyon an nan demach ke yo enkilpe w, yo akize w nan vann ou vann ministè lakilti, ministè lagrikilti, ke yo ta jwenn ke moun ou vann ministè yo nan enplike nan trafik ògàn. Ou wè m poko vini a non. M gen non moun yo wi. Mesye avèk ki abite nan zòn Moïse, moun ou vann li an, se pa manti yo fè sou ou non. Moun ou vann ou a se Vivi Michel yo rete wi. Mafya ki achte l la, mafya k bay kòb la la wi. Men kòm ou te di se pou pèp w ap goumen, m ap tann pou pèp Okap la, pou pèp moun ki te konn ap mache dèyè w paske mwen m te toujou di, depi lè w te vann ti mesye baz 47 yo pou ministè enteryè a, m konnen pa gen anyen w p ap fè. E se pou sa maten an, nou lanse apèl sa a pou trafik dògàn nan, pou nèg yo kanpe sou li. Sinon, m ap vini avèk, dayè mwen m pa janm voye moute. M ap vini a non moun yo, m ap vini avèk relasyon moun yo, e m ap vini ak moun nan ki ke ou vin gen diskisyon paske li estime li bezwen lajan tou pou l al nan eleksyon anfas ou, ou pete batay avèk li. Batay la pral pale. M ta swete ke ou menm ou pran desizyon ou kanpe trafik sa. Paske se ou k vann li, ou te gen dwa pa konn sa yo pral fè avè l. Men, kòm ou okouran jodi a, nou mande ou pou rektifye le tir. Mèsi. Moïse. Se grav wi Moïse. Se grav. Ebyen, mwen menm m ap fini pou m di nou. Se Moïse ki konnen jodi a ki sektè k anbrase l e ki sektè kounye a ki deside retire zangi a nan men peyizan yo pou ki fè l li vann yo machin. Ok? Sa vle di, nou tout tande se Moïse ki pran radyo k ap defann ke se yon trafik dògàn. Or, li piblik, tout moun konnen. La Repiblik konnen gen de moun ki disparèt, ki pèdi, ki pa antre. Tout moun konnen gon mache trafik dògàn, sa yo rele krim de haut niveau, sa yo rele la criminalité de haut niveau k ap devlope anndan peyi a atravè sa yo rele trafik dògàn. Dezyèmman, raple w poukisa Lèzetazini te mande sitwayen l yo piga yo ale Kenya, piga yo, ni sitwayen kanadyen, ni sitwayen ameriken. Jodi a, se menm nèg ki t ap fè trafik dògàn ki rantre la. Ò, jodi a, nou pa konnen. E se Moïse ki gen esplikasyon pou l bay, paske li di, o, ameriken pa t ap aksepte pou gen trafik dògàn k ap fèt ann Ayiti, e bagay. Paske yo pase nan enspeksyon sesi. Kòmsi lè bato yo pote zam, pa gen direksyon dwàn ki la pou enspekte bato k pot zam yo? Kote zam yo pase? Pa gen direksyon ki la, pa gen ladwàn ki la pou debake, lè kontenè ap debake k al kanpe pou gade sa bato yo pote, sa kontenè yo pote. Malgre sa, yo pa pote zam, peyi a pa anvayi a zam. Ebyen, sa vle di, jodi a, Ameriken plis renmen m ke tèt li, li menm ki bezwen ògàn pou sitwayen l, li plis renmen m ke tèt. Moïse, bon, kòm kounye a la, Larisi voye w anbasad, al jwenn anbasad Etazini, Pa debouye gèt ou avèk popilasyon an nan demach ke yo enkilpe w, yo akize w nan vann ou vann ministè lakilti, ministè lagrikilti, ke yo ta jwenn ke moun ou vann ministè yo nan enplike nan trafik ògàn. Ou wè m poko vin a non! M gen non moun yo wi! Mesye avèk ki abite nan zòn Moïse, moun ou vann li an, se pa manti yo fè sou ou non. Moun ou vann ou a se Vivi Michel yo rete wi. Mafya ki achte l la, mafya k bay kòb la la wi. Men kòm ou te di se pou pèp wap goumen, map tann pou pèp Okap la, pou pèp moun ki te konn ap mache dèyè w paske mwen m te toujou di depi lè w te vann ti mesye baz 47 yo pou ministè enteryè a, m konnen pa gen anyen w pap fè. E se pou sa maten an nou lanse apèl sa pou trafik dògàn nan pou nèg yo kanpe sou li. Sinon, m ap vini avèk, dayè mwen m pa janm voye moute. M ap vini a non moun yo, m ap vini avèk relasyon moun yo, e m ap vini ak moun nan ki ke ou vin gen diskisyon paske li estime li bezwen lajan tou pou l al nan eleksyon an fas ou, ou pete batay avèk li. Batay la pral pale. M ta swete ke ou menm ou pran desizyon ou kanpe trafik sa. Paske se ou k vann li, ou te gen dwa pa konn sa yo pral fè avè l. Men, kòm ou okouran jodi a, nou mande ou pou rektifye le tir. Mèsi.